M ap vole lougawou depi lè m gen 16 an. Chak ane, mwen gen 30 timoun pou m bay dyab. Men ane sa, dyab la mande m pitit mari m nan. Atout sa, se mwen wi k te manje manman l. Men dyab la mande m li ane sa, e m pa ka pa bay li, paske si m pa bay li, se mwen k ap pase. Mari m nan al nan jèn, m ap tou pwofite touye timoun nan kounya la. Malgre sa fè m mal, men m ap bay li kanmenm. Paske nan bagay sa yo, se swa w bay sa dyab la mande w la, oubyen ou menm ou pase. Pandan m ap bay timoun nan pwazon an pou m touye li, paske yo pral fè l tounen aransò, menm moman an, m wè yon eklè parèt devan m. M pa konprann. M di, hey, sa k pase? Kit ou vle, kit ou pa vle, m ap bay li, m ap bay li nèt. M pran bibon ankò pou m eh, eh, yon dife eklate sou mwen. Epi, sa te fini mal pou mwen.